m leve, pou mwen, kouzin an rantre anndan. M santi m yon ti jan. Hey! Ebyen si te vle m bay, kilè m bay fèy bwa pran rabo. La fè yon ti travay pou mwen m bon nèt. Ay, oh. Ay, men kò m toujou fè m mal, bagay yo fè m mal. Oh! Poko fin bon non, m ap fè ti efò toujou. Mwen demen si Dye vle m pral kay rabo. La je te mèt ale. Mesye, bon, m di nou bon m ap tann li la, bon m pa konn, m pa menm konn a kilè moman ap rive la. Antouka, kòm e la m te di l m ap tann li, e nan riyèl sa m te di l m ap tann li, ban m chita la pou m tann moman. A, li te di m l al achte ba yo, m te di m ap tann li la. Ban m chita la m tann moman. Mezanmi, solèy la cho wi. Ban m leve nan solèy la, ban m avanse pi wo. M chita. Mezanmi, se pa ti solèy non. Mezanmi, se pa ti sa ta vin fè m chita la, li pa janm tounen mezanmi. M chita la m tann. Way, m bon la wi kounya m pa nan solèy. M chita la m wè, m gade m wè kote l ap soti la. E mwen sa te la ap tann mwen anlè a. Li te tann mwen bò wout la anlè a, pa konn si l ap tann mwen ankò. Gade bagay yo. Ti kleren an byen santi bon. Ah! E sa te. Dat m ap tann ou. Pitit o. Dat m ap tann ou la. Ti kleren an m t al chache anba a. M pa jwenn ti granmoun nan kote m te ye. Se jis m fèt anlè. E pa dat non m chita ap tann ou la. E pa ti bouke m bouke la tou non pitit. Yo fè w mal lè w mache w soti. Fè m mal, men bagay yo, men bagay yo, gade pwès yo bon. Ay. Pa ti bouke non m bouke. Van anba. Bon Momo. Hey. M bliye rad la wi Momo. Fò m tounen m al chache rad mwen met sou mwen. M pa ka ale kote lisifè san rad la pa sou mwen non. Ou pa menm mete l sou ou, n ap mete l nan yon foul. N ap foure l nan sachè sa lè w rive devan. Ebyen sa m di w m pral chache m ap retounen lakay la paske m pral chache rad la m bliye rad la lakay la. Ebyen fè vit non. Ou pral ansanm? Ebyen ann ale non. Ann ale pandan nou sou wout la m ap tounen. Ebyen ann ale, ann ale, ann ale, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Ou toujou prese konsa, ou pa banm chalè. Jan m pa prese, ou pa konn m pa bay moun chalè. Ah, ou pa konnen, ou wè talè konsa la solèy kouche wi. Ann ale non, ann ale pou n al dèyè rad la. Ay m pa ka al kote dyab la san rad la pa sou mwen. Mwen konnen. Mwen mete rad la sou mwen. Mete rad la sou ka. Ka. Edo? Fè vit, fè vit, fè vit pou aranje istwa bare nou la, men kleren. Tann nan, tann nan. Ou genlè te kite alimèt la. M pa youn. M genlè te kite alimèt la, m pa wè. Bon, si w kite alimèt la la. An men, men. Bon ankò. Bagay sa rèd wi. Papa Lisifè! Ayayay! Jodi a m vin kote w, se sa te la ki vin kote w jodi a. Mwen kòmanse! Ay! Balèn nan mouri. Fè vit non! Jodi a, mwen vin kote w. Paske, travay mwen ap mache. M konnen w pa konn fè kou rate. vin kote w m adrese w. Ou pa janm refize m. E m toujou jwenn rezilta travay mwen. Mwen di w mèsi paske travay mwen an ap mache. Mwen vin kote w pou yon dezyèm bagay ankò. Mwen gen Momo, zanmi m nan. Li pè. E m tande frè Adeline nan di li prale kay bòkò pou Adeline. Pou yo mete Adeline sou de pye yo. Mwen konnen ou pap kite sa fèt. Men, zanmi m nan fèb. Li yon ti jan pè. Se poutèt sa, mwen mennen l la jodi a. Pou mete sou li. Pou anyen pa ka rive l. Papa Lisifè! Papa Lisifè! Balèn nan tou etenn. Sa w gen w ap kouri? Enben lage balèn nan ba li. Sa w gen w ap kouri a? Wè balèn nan depi nou vin devan l balèn pa janm. Momo pa bezwen kouri. Poukisa w ap kouri a? Avanse. Wi papa lisifè. Kanpe la. Wi papa mwen vin kote w. Se Momo li pè. Mwen mennen l kote w jodi a pou mete yon bagay sou li. Pou fè l menm jan avè m. Pou l pa pè ankò. Pou nou kontinye travay nou an. Menm jan avè w non. Se pou l mete yon bagay sou li. Se li ki menm jan avè w men manman w. M ap fè w kado rad wouj. Wi. Pou w ka al fè sa w fè a. Li tande sa m ap di w. Wi, papa Lisifè. Fò w veye sou w. Wi, papa Lisifè. Men balèn nan. De sa pou w konnen. Ou pa gen kran w vin kay dyab. Ou pa gen kran w bezwen vin kay dyab. Se mennen m mennen w la pou dyab la blende w wi. Se pa e pa manje dyab la ap manje w non. Kòm ou koze mesye, ou pa gen kran e pou vin kay dyab. Bon sa w gen w ap kouri a manman. Ou pa wè m kanpe djanm ou menm w ap kouri. W ap kouri. Poukisa w ap kouri a? Papa lisifè, m mennen manman w la pou blende l. Wi se ou menm ki konnen kisa w ap ba li. Wi. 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 Wi papa. Wi papa. Gras la mizarikòd, gras la mizarikòd. Gras la mizèrikòd! M konnen w ka blende l! Gras la mizèrikòd! Wi papa! Wi papa! Men rad la! Oh manman! Men rad la sou ou wi! Oh oh! Men rad la sou ou manman! Men rad la sou ou! Papa lisifè! Ou fini avè m mwen nan talè! Ok papa! Ok papa! Wi papa! Nan al kay dyab sa, bagay sa bay, nan mache kay dyab sa yon bon lè. Bagay sa ap rete sou kran wi. E ma fanm retire rad la sou mwen non. Pa kite moun retire rad la. Pa kite moun. Oh, oh, e mwen lach ou ye manman. E pa lach mwen pa bezwen. E pa lach ou ye. E pa manman sou kapòt li ye. Mwen pa bezwen moun konn sa m ye non mwen. Sa m ap pran lari a mwen menm sa gen yon pè a. Oh, ou non kou bòpè. Ann ale tande manman. Oh oh! Kòman w ye? Konnen. Hey! Mezanmi! Se ou menm, sa w fè menm? Ah, mwen la. Ou wè menm rele m pa rele w nan telefòn. E sa m wè wi. Randevou a nou poko ka pran randevou a paske mwen gon bagay m t ap regle ki enpòtan. Se jan m swaf randevou sa pitit. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen non. Ah, m wè w se bon bagay w ap fè wi sou katye a la. Mwen menm m te di w sa. Mwen sonje m te di w, mwen menm sa te la. Rete. Pye m nou wè m te fwape nan pye a, m pa t fwape nan pye a pou granmesi. M pa t ap ka rete kanpe konsa pou m ap gade. Sonje m te di w mwen menm m ap vanje. Rete. Wi. Lè w ap gade m kounye a w wè m ap mache ak tout. Bon mwen m sezi wi. Oh oh wi. Si e lanwit m vin kontre avè w la, m pa kache di w m t ap kouri wi. Ah ah. Kot li ye la mwen e kouri m t ap kouri wi. Ou t ap kouri? Oh m t ap kouri monchè. Bon, e paske lajounen m vin parèt la m wè se ou menm. Ah, mwen m te di w sa, m te di w mwen menm fò m tire revanj. Fò m tire revanj tèt mwen e fò m te tire revanj Momo tou. Kisa? Wi. Oh! Men, m ap di w sa tou pitit, piga w al pran pren pou yo fè w vòlè, fè w lougawou non. Non, m p ap lougawou. Rete. M pa pran pren. M pa al pran pren pou m lougawou. M pran pren pou m tire revanj mwen. Paske si m gen yon ti diskisyon ansanm avèk yon moun, sa fini. Se li k leve gè a. Se pa mwen ki te leve gè a. Gwo rad ou sou ou, mouchwa ou mare. Gwo rad mwen sou mwen. Ban m tounen di w ankò, mwen m di w si e lanwit m kontre ansanm avè w la. Se nan lanwit la m vin kontre avè w nan klima nan kafou sa la. Sa poko anyen. Mwen m pa kache di w ti raje sa yo t ap twò piti pou mwen m chire yo ale. Bondye fè se lajounen m te kwaze avè w, m pa t kwaze avè w nan nwit. Rete. Ebyen mwen menm fò m tire revanj. Antouka fè pridan. Fò m tire revanj paske. Antouka fè pridan. Ou pa bezwen pè pou mwen. E vre? Non. Ou pa bezwen pè pou mwen. Ou wè mwen menm, m mete pye m deyò, m mete pye m deyò pou bon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi, m mete pye m deyò pou bon. Ou wè m pa rele w, ou wè nou pa pale, ou menm tou m pa rele w, ou pa ekri m. M pa tande w menm, m rele w, ou pa rele m, ou pa ekri m. Menm lè sa, nou te gon randevou ansanm, m pa ekri w, m pa rele w, men ou menm ou ta fè yon jès. Ale di kòmsi. Non, non, kòmsi di m konnen randevou a ou te gentan di m wi se wi, granmoun se granmoun, timoun se timoun. Non, menm lè sa wi, men ok. M pa tèlman choke ou bagay sa yo, ou konnen. M te di w wi, nou te pale, nou te kase randevou a pou samdi. Ou wè samdi a, m pa te rele w. M panse menm ou menm menm Sa pase m pa oblije, sa pase m pa oblije ki sa k fè m pa rele w. Antouka padone m, padone m. Antouka m kontan wè w wi. M kontan wè w menm lè kè m sote lè m wè w la men m kontan wè w wi. Ah, kè w sote kanmenm. Kè m sote wi. Paske m p ap ka fè w anyen. Paske mwen menm, menm lè m, pa egzanp, mwen avè w nou ta vin rive gen yon ti pwoblèm, pou sa w fè pou mwen, m p ap janm bliye sa w fè pou mwen an. M p ap janm. Adye, si e lanwit la m vin parèt la m di chanprèl pran m. Non chè, non m pa t ap fè w anyen. Menm lè m t ap danse sanprèl mwen nan yon kafou, ou menm ou epanye m. Si wi. Wi, Mèsi anpil. Pou sèvis ou fè, pou sèvis m konnen w rann mwen an, han, se yon manman, yon sè, yon frè ki te ka rann mwen. Men nan moman m pa t gen manman, m pa t gen frè, m pa t gen sè, se ou menm Bondye te voye sou wout mwen ki te rann mwen sèvis lan. Menm lè mwen avè w nou ta vin rive gen yon ti bouch pa gou, m pa t ap janm di m pral fè w mal. M ap fè moun mal ki dèyè fè m mal. Men yon moun ki fè byen pou mwen, m pa ka fè l mal. Paske wè mwen menm m se yon moun, menm lè w wè m konsa, m gen larekonesans. Wi, m wè sa. M wè m se yon moun ki gen larekonesans anpil, anpil. Wi, wi. Ale di m gen kèk jou, nou pa kwaze, nou pa pale, ou m pa rele w, ou pa rele m tou. Men bon, apèl ou ta ban mwen. Travay, travay, travay yo, m pa jwenn tan. Travay, m pa jwenn tan. M pa jwenn tan. Antouka, pa fè sa ankò. Lè m pa ekri w, m pa rele w. M ap toujou ekri w, m ap ekri w. Ekri m, M ap ekri w. Ban m bri. M ap ekri w. Pa gen pwoblèm. Antouka, fè pridan wi. Li ok, ni ou menm tou. M kontan wè w wi. Paske deyò a, deyò a, ey, m p ap ba w manti, deyò a pyeje anpil. Anpil, anpil. Lè w ap mache, fè pridan, tande. Ok, ok. Dakò, n ap kontre. Oh, rete. Gade kòman jenn fi a abiye gran jounen sa avèk gwo rad djab li sou li, mesye. Antouka, yo di m Adeline malad, sè Black Joe a malad. Ou kwè e pa manmzèl k ap manje fi sa, mesye? Pase m, dènyèman m te jwenn fi sa, li bay lòt la yon kle kou. Oh, e pa fi sa, pa nenpòt moun. Kè m sote wi. An franchman, si se lajou, si se lanwit, franchman si se lanwit, si se lanwit mwen kwaze l nan kafou a la, m t ap di, bon rejiman pran m. Pase m t ap di gade ti rak sa yo t ap twò piti pou m te chire yo, pou m te kraze rak sa avèk yo la. Tèlman m t ap kouri. Yon fi ak gwo mouchwa wouj li mare tèt li, gwo rad li sou li. An! Genlè m pa konprann non. E, genlè randevou sa m p ap ka pran a fanm nan non mesye. E pa fanm nan se yon dyab li ye. Hein? De bagay. Si se lanwit, m t ap di nan lougawou l prale, epi m t ap di gade, sou bon rejiman ki bare m. Hey! Ou ta kwè se fi sa k ap manje sè Black Joe a? Ah! Antouka, m sezi, m sote. Ah ah! Ah, se tout moun sa yo manmzèl ye la? Hey! Bon! Ki bagay? Antouka, tèt chaje. Bon, m al nan wout mwen, papa. Oh, gason Black Joe. Sa gen la Rabo? Oh, nou la, nou la, nou poze. Kòman sa ye menm? Ah, nou la nan katye a, piti. Mwen m pa, je m pa janm tonbe sou ou depi avan yè non. Oh, bon m al lakay ou. Ou konnen ou te gen randevou avè m. Sa w di m la? Ou ta pral mennen maladi a pou mwen. Ou t al lakay la? Wi, m t al lakay kounya. Lè m rive lakay la, m ap rele Black Joe, Black Joe, m pa ka jwenn ou. Kounya lè m gade atè a, m wè pa dèyè kay la. M wè sè w la kouche atè a. Konprann? Kounya se mwen m wè l avè doulè a plen. Se mwen k leve e mwen k ba li yon ti remèd, bagay m pase sou li. Kounya li fon ti kanpe. Konprann? Kounya pou se li kouche, pou seren an pa bat li atè a. Li oblije antre andan kay la. Bon, ou te randevou avè m, tann m pa wè w. Ou konnen Rabo, m te nan lari a. Ou konnen mwen menm e lari a m plis fè. Sa vle di ke m te kite sè a lakay la, men m te kite l kouche sou kabann nan, men m pa konnen si l te sot deyò a kounya la. Ou konnen e nan lari a, e nan lari a, mwen menm se nan lari a m prèske rete. Depi wè m leve le maten, m fin wè kòman sè a dòmi, epi tou mwen menm m pran lari a. Sa vle di m ap fè bras, ou konnen m gen pou m vin kote w la, fò m fè bras pou m wè si m a jwenn, si m a jwenn kòb pou m kapab mennen maladi a ba ou. Paske m pa ka vini avèk maladi sa m wè a, m pa ka vini de men de pye pou m pa gen kòb nan pòch mwen pou m ba ou. E sa fè m ap fè lari a la pou m wè si m a jwenn, si m a jwenn kòb pou m kapab mennen maladi a ba ou. Enben, nou p ap rete anpil. M ap tann ou nan bagy a, mennen nan bagy a pou mwen jodi a menm. Ok, ok, ok. Enben, ou konnen m gentan, m te gentan fè yon ti delijans la. Kounya la, moun nan ap vin kote m la, yon lòt kadè la, men m ap mennen maladi a ba ou. Enben, ok, m ap tann ou. Enben, ok, pa gen pwoblèm non, Rabo. M ap mennen maladi a ba ou. Ok, ok, m ap tann ou tande. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tche! Ey! Piga ti vakabon an! E bon y ap bwè kòb la, epi yo di konsa ke y ap chache kòb la vre wi. Bon y ap bwè kòb la konsa wi, kle, sant kle ap bat mwen nan bouch mwen. Hein! Ha! Epi sè la la ap mouri a yon doulè. E kounya menm, lè m kanpe avè l, se bwè y ap bwè kòb la. Kit pa gen lajan, gen lajan m ap trete l. Pwent avè m kontre yon ti manbo sa te la, li di m konsa, oh! M pa ka trete maladi a. M ap fè l wè m ap trete maladi a ba l. M ap trete l ba li. W ap wè, yo pran pòz kisa yo wè nan katye a, mwen m pi m pi malfètè pase yo. E mwen k rele Rabo. M ap trete l. Epi ti vakabon an, se bwè y ap bwè lajan tande. Bwè y ap bwè lajan ti vakabon an. M ap kontre, m pral leve maladi a mwen menm. Wi m pral leve. Ok. Bonswa ma pat. Oh! Koman ye ti gason sa li toujou non? Oh oh. Oh matat ou gen mouchwa wouj wi. Lanmèd! Gade kòman yon ti gason tri, gade kòman yon ti gason tripotay mesye! Epa tripot menm jan a manman w! Oh ou gen rat ou pwal vòlè. Lanmerd! Men sak te rete a. Gade kòman yon ti gason soumoun mesye! M pral vòlè? Sa w konn nan vòlè epa timoun ou ye? Hein? Epa timoun ou ye? Oh! Gade kòman yon ti gason soumoun mesye! Kounya la, kisa w konn nan lougawou? Oh esa esa m konnen pouki ou gen ras sa e lougawou ou ye. Gade kòman yon ti gason soumoun mesye! Ah ou sal! Ou soumoun ankò, ou maledve ankò, pou timoun tankou w, kisa w konnen nan afè rad ki sou mwen pou di m pral vòlè? Sal, timoun frekan w ye! Oh ou gen rad pou vòlè. Men ni fout. Ti gason gade! Al nan wout ou tande! Ti frekan! Ti soumoun! Lougawou pral vòlè! Mezanmi, gade kòman ti gason ouvè dyòl li. E pa vòlè w di m pral vòlè, e pa lougawou ou di m lougawou, m ap montre w yon bagay. M la pou tout bann moun yo. Frekan. Mesye, gade kòman, gade kòman yon timoun soumoun mesye. Ti gason an soumoun menm jan a manman l. Hein? Ti gason an soumoun menm jan a manman l, li maledve menm jan a manman l. Ti gason an jwenn mwen nan lari l ap derespekte m. Ti gason an ouvè dyòl li byen fò nan mitan lari a mesye. Pou l ap di m, m se lougawou. Gade rad ki sou mwen m pral vole. Gade kòman yon timoun soumoun mesye, gade kòman yon timoun frekan. Ebyen, kòm manman w se, m tande manman w nan se levanjil li ye, l ap mache nan lari a mache preche moun. M tande w la preche moun pou moun konvèti. Avan l kwaze avè m la, oh ou menm menm menm! Oh men sa k te rete a kounye a se manbo e. Oh kounye a ou p ap konvèti, ou p ap konvèti ankò, se manbo e. Ebyen kounye a la, manman w voye w vin fè frekan avè m. Manman w voye w vin fè frekan ansanm avèk mwen. Ebyen m la pou m tann nouvèl, pou m pran nouvèl ou. Gade kòman yon timoun soumoun. Mesye m sezi wi. Kounye a la, mezanmi, ou kwè pa gen yon moun k ap pase la ki ta tande ti nèg la ap derespekte m konsa, ti nèg la ap antre nan vi prive m, ti nèg la ap di m, oh m pral vole, oh li tande se lougawou m ye. Mezanmi gade kòman yon ti gason soumoun. Ah m te gen rezon pa t kite ti salisan sa jwe avèk pitit mwen an vre wi. Gade kòman yon timoun frekan, gade kòman yon timoun soumoun. Ebyen, mwen espedye lisifè nan bouda w, frekan. M gen pou m, m gen pou m, m gen pou m tande nouvèl ou. Gade kòman yon timoun frekan mesye. Sa m fè yo nan katye a? Eh, m pa konn sa m fè yo nan katye a. M sou devosyon m kounya. Ey, m pa konprann anyen non mwen menm. M pa konn sa k ap pase mwen menm, m pa konn sa k ap pase. Bravo. Oh! Kòman nèg ye? Eh, nèg la. Sa w gen w ap pale ou menm sèl la? Oh! Fò m pale. Ou konnen m gen anpil tan, gen anpil tan m pa wè w. Kèk jou nou pa wè vre wi bro. Kòman bagay yo ye menm? Oh, kounya, ou sonje ti dam ou te pote pou mwen an, pou m trete l la? Kiyès sa te sa te la? Sa ke la, sa te la, sa ke la, sa te la wi. Oh! Kou m fin geri l, tout maladi avè lòt ti dam nan ankò. Sa k pase menm? Oh! Avè li men kounya m wè l pran sou mwen, y ap joure m. Y ap ban m dega, wi. M wè l gon rad sou li. Kounya di m se manbo l ye. Kou m fin trete l la wi. Kisa w di la? Oh! Manbo l ye ap ban m dega. Li di m radike fann. Pwoche bò isi, pwoche bò isi. Ti machin ap pase la m wè w deja nève. Non! E konsa? Di m non, di m bagay la. Li di m konsa. Fò nou toke kò n. Konsa di m wi. M pa konn bagay konsa non mwen. Wi, fò nou toke kò n. Mwen m pa konn sa m fè l. Sa te la. Kounya m fin geri li ap mache tou bwate. Tou malkadi. An di fò l toke kò n ni avè w. Konsa l di m. An men l gen fanm nan fanm ni. Kon li pa rekonèt mwen. Ebyen l gen fanm nan fanm ni. Kon li pa rekonèt mwen. A gen bagay. M di w, san pitye. M pa ka kwè sa w di a. San pitye. Si ou menm ki te mennen l pou mwen. Tande. M pa kwè sa. Mwen ki te mennen l pou mwen. Kounya la mwen, lè m pran yo, m tounen kochon, m tounen sa m moute yo. Ay! Tande m! Bravo. A m pa kwè, m pa kwè. M ap fè sa. Li ban m dega. Kòm mwen di fè l toke kòn avè m. Bon verite w ap ban m la. Kòn pa m nan pi long pase tout. Verite w ap ban m la. Wi, verite m ba ou. M pa ka kanpe bwèt. Kisa? M fache. Non, non, m pa konn bagay konsa non. M ale. Kisa w di la? M ale. An? Eskize. Ou mèt kenbe la. A monchè, ou pa. Ok. Ou pa gen pou mwen. M p ap di w ankò. M p ap di w ankò. Sa k te. Bon, m ap di w sa ou menm. Menm ou menm ki te met pou mwen, si w mete m nan mitan. W ap pran tou. Nan mitan w la bon. Ou konnen mwen menm. W ap pran tou. Ou konnen mwen m se moun. M fin rekonèt yo pou ou menm rekonèt yo. Kòman m mete w nan mitan? Non monchè, m pa konn bagay konsa non. Kouman yo pran? Yo pran bilten pou yo peye m lajan m. Pou yo peye m lajan m. Kisa k te pase w avè yo menm? M pa konnen. M pa konnen. Kòm li di ap di kòn pa l la pi long pase pa m la, m ap gade pou mwen. Men non tande, Rabo vin pale w, vin pale w, vin pale w. Non vin pale w Rabo. Ou pa bezwen rele m. Tande, wè tout bagay sa se pou mwen. Tande non, tande non. Tout bagay sa moun ki mete m nan tout bagay sa yo la. Gade jodi a. Sa w gen avè l menm? Tande m pa gen avè l. Esplike m. Ebyen l pa ka bagay. Si l jwenn avè w li jwe avè w e pou yon bagay. Kisa k pase menm? Bon mwen k genyen l. Wi men kisa k pase menm? M ba li remèd. Poukisa? M pa konnen. Se pa te ti bonè pou mwen an. Li konnen ti bonè se pou m pran pou m manje pou m. Mwen menm m pa ka pran ti bonè sa pou m manje. Rete. Eh! Men m ale. M pa ka rete ankò. Oh oh. M ale. Mwen menm m ap mache yo mwen menm. M ap tounen tounen fout mache yo mwen menm ankò. M pa fout degene sou yo. Yo pa fout yo mwen mwen konnen Rabo. Tonnè! Mezanmi, nan kisa m pran la? Hein? An? Pou sa te la al di l ap toke kòn li ansanm avèk Rabo? Ayy! Anben genlè se bòk lanmò l ki mi. Kisa k di la? An? Se sa k fè m kontre l pi ba la avèk gwo rad li sou li e mouchwa wouj li mare tèt li. An? Se ak Rabo l nan toke kòn? Ah enben si e pou sa, jan m panse bagay yo ye a, genlè fanm sa son lougawou l ye, o son dyab li ye. Letènèl, epi m wè fi a malad, mwen pran fi a m mennen n kay Rabo, piga se nan lougawou yo te pran n non. Ki bagay? Ah! Pou l di Rabo jounen jodi a, pou sa Rabo fè, pou l met fi a sou de pye l, pou l di l pral toke kòn li avèk Rabo. Ah! Antouka, sa l pran se pou kò l, mwen m pa ladan l. Men ou pa wè ki sa l di m la? Si m mete l nan mitan tou, Adeline panse, malgre se mwen ki te mennen sa te la ba li, li m pral mete l nan mitan. Si m met, mwen menm papa, m pa mete m nan zen. Mwen m pa nan zen. Antouka, si sa te la al fè rabo manje l, sa se nan li menm. Si l al fè rabo manje l, sa li menm. Mwen menm, mwen m pa konnen. Pa m te mennen l, li fin travay, li trete. Kounye a la, an, nan ki zen la, nan lajan l regrèt. O sa k pase yo menm? Hey!